Li di, fanmi kote w te sòti an, ou pral detache de fanmi sa a pou w ka vin gen pwòp fanmi pa w. Bondye beni w. Ebyen, mè byeneme, maten an nou pral antre nan sijè nou, nou genyen twa vèsè nou pral li ansanm la. Premye vèsè a se nan Jenèz chapitre 6 vèsè 17 a 19. M ap mande yon lòt moun chèche Jenèz 7 vèsè premye, e yon twazyèm moun ap chèche Pwovèb 20 vèsè 7. Mwen menm m ap li Jenèz 6, vèsè 17, 19. Ou menm w ap li Jenèz 7, vèsè 1. On lòt moun ap li Jenèz 20, vèsè 7. Jenèz 7, vèsè 1. Alelouya. Vous y êtes? Amen. Genèse 6, verset 17 à 19. Alò, m pa mande nou pou nou kanpe, paske m pa vle. Men li t ap bon, wi, si nou te fè ti kanpe. Amen. Amen. Pour le respect de la parole de Dieu, mwen renmen fè sa. Genèse 6, verset 17 à 19. Moun yo genlè jwenn li avan mwen? Oubyen se te sa ou pran paj lan? Ok. Vous y êtes? Amen. Et moi, je vais faire venir le déluge d'eau sur la terre pour détruire toute chair ayant souffle de vie sous le ciel. Tout ce qui est sur la terre périra. Mais j'établis mon alliance avec toi. Tu entreras dans l'arche, toi, tes fils, ta femme et les femmes de tes fils avec toi. De tout ce qui vit, de toute chair, chaque espèce pour le conserver en vie avec toi. Il y aura un mâle et une femelle. Alléluia. Amen. Genèse 7, verset 1. Yon lòt moun. Senyè a di Noye, Antre nan gwo batiman an, ou menm ansanm ak tout fanmi w, paske nan tout moun k ap viv kounye a la a, se ou menm sèlman, se ou menm sèl mwen wè k ap mache dwat devan mwen. Pwovèb 7, Pwovèb 20, vèsè 7. Yon twazyèm moun. Lè yon papa. Le juste marche dans son intégrité, heureux ses enfants avec lui. Ok, m ta renmen yon moun li l an kreyòl tou, pou plis de presizyon. Gen yon sèvant ki t ap li l an kreyòl tou, silvouplè. Lè yon papa se moun serye, li fè sa ki dwat, sa bon nèt pou pitit li yo. Amen. Veuillez rassoyez-vous, s'il vous plaît. Alelouya. Alò, mes bien-aimés, yon lòt fwa ankò, nou salye w dans le nom de Jésus. E kòm nou te di tèm nan deja se comment définir ta famille. Nou di se kòman ou konsevwa fanmi w, kòman ke ou konprann fanmi w, kisa fanmi w ye pou ou, kijan w afiche w fas avèk fanmi w. Paske Labib di, si yon moun ou pa prè pou pran swen fanmi w, ou pa menm diy pou ta menm pran lapawòl nan legliz lan, men ou pi mal kon enfidèl. Amèn. Alò, mes bien-aimés, piske nou nan, n ap plis baze sou liv Jenèz lan, e nou konnen se Moyiz ki se otè liv sa a. Se yon liv ki redakte vè 1450 a 1410, mes bien-aimés. Moyiz, ki se te yon Ebre, men Moyiz li fèt ann Ejip, men dorijin ebrayik. E non Moyiz lan, li vle di sorti de l'eau, tiré de l'eau. Amèn. E se Moyiz ki se otè liv sa a, oubyen la Torah, oubyen le Pentateuque, ki se les senk premye liv de l'Ancien Testament. Mes bien-aimés. Ebyen, Moyiz, mes bien-aimés, la vie de Moïse konnen twa grann peryòd, twa grann peryòd de 40 an. Moyiz fè 40 an ann Ejip, nan palè Farawon. E li pral pase yon dezyèm 40 an dans la servitude chez son beau-père Jéthro, e yon twazyèm 40 an dans le désert. E se la ke Moyiz te twouve lanmò li. Sa vle di, an oken ka, depi lontan ke lavi jis lan, li pa t janm fasil. Bondye beni w. Levanjil lan, li pa t janm fasil, men ou oblije batay, ou oblije goumen pou fè levanjil. Bondye beni w. Amen. E di, gen moun levanjil la, li fasil pou li, wi. Si w vle fè levanjil lan pwòp, li p ap fasil. Men depi w ap fè levanjil la konsa, konsa, l ap fasil pou ou. Bondye beni w. Paske levanjil la se yon konba. Alò, mes bien-aimés, revenons à nos moutons. Nou di ke, piske n ap pale de la famille, la famille, mes bien-aimés, avant tout, nou di n ap ba ou sa yo rele la composition de la famille. Nou genyen la famille nucléaire, ki se compose du père, de la mère et des enfants. Nou genyen osi yon dezyèm tip de fanmi, ki se la famille par adoption, kote yon manman oubyen yon papa kapab adopte yon timoun. Bondye beni w. Nou gen yon lòt tip de fanmi ankò ki se yon fanmi monoparantal. Petèt timoun sa a, li ka viv avèk yon manm nan fanmi an, swa manman an oubyen papa a. Dèfwa papa a konn mouri, se manman an ki rete avèk li. Oubyen dèfwa tou manman an konn mouri, se papa a ki rete avèk li. Enben, nou rele sa yon fanmi monoparantal. Nou gen yon lòt kategori de fanmi ankò, ki se, yo rele la famille élargie, ki se tonton, matant e tout lòt moun k ap viv nan menm mezon, ki pataje menm andwa ansanm avèk ou. Men maten an, nou vle baze sur la famille nucléaire, ki se compose du père, de la mère et des enfants, mes bien-aimés. Avant tout, voyons dans Genèse chapitre 6. La Bible raconte l'histoire de Noé. Kote lòske Dye ta pral detwi latè dans le déluge de Noé. Poukisa? Paske la méchanceté des hommes yo te elve aux yeux de Dieu. Men pami tout moun sa yo, Dye te wè te gen yon fanmi ki t ap fè efò. Dye te wè te gen yon fanmi ki te distenge. Dye te wè te gen yon fanmi ki te diferan de tout lòt yo. E se sa Dye vle maten an, Dye vle fanmi pa w lan ke li diferan. Dye vle ke fanmi pa w lan li diferan de tout lòt fanmi ki nan antouraj ou yo. Bondye beni w. Dye vle ke fanmi pa w lan li diferan de fanmi ke ou sòti an. Amèn. Paske dèfwa mwen menm avèk ou, nou sòti nan yon fanmi, kote fanmi an tout jounen se boutèy k ap tire. Fanmi an tout jounen se pawòl piman bouk k ap lanse. Men mwen menm avèk ou, lòske nou vin jwenn Kris, Kris fè apèl avèk nou, men byeneme, fanmi pa nou an, li dwe diferan. Poukisa l dwe diferan? Ebyen, n ap rive ansanm avèk ou. Labib di, men byeneme, Lors de la création, Dieu dit, Faisons l'homme à notre image, selon notre ressemblance. Genèse 1, verset 26. Sa vle di ke la famille terrestre, mes bien-aimés, li tire de la famille céleste. Bondye beni w. La famille terrestre, li kreye pa la famille céleste. La famille terrestre, mes bien-aimés, li sòti anndan la famille céleste. E sa ki enpòtan, dans Jean chapitre 14, mes bien-aimés, verset 11, Jezi li pral fè yon deklarasyon. Kisa l pral di? Li pral, Filip pral di, Mèt, moutre nou Papa a. Men Jezi li pral di Filip, li di, Mwen menm avèk Papa a, nou se yon, nou se yon sèl. Ki vle di ke la famille c'est le symbole de l'unité. Bondye beni w. Fanmi an, li se senbòl inite. Lè n di senbòl inite, depi ou antre nan fanmi, madanm, mari, pitit, pa gen 3 moun ankò, vin gen yon sèl kò. Menm jan ke nou menm nou dans la famille christiane, oubyen la famille chrétienne, ki di nou se le corps de Christ, Paske legliz la se la grande famille. Bondye beni w. Piske legliz se la grande famille, nou se fanmi k ap viv anndan fanmi. E ou mèt tande legliz pi gran, men si fanmi sa li pap mache byen, legliz pap kapab legliz pap kapab an sante. Donk se premyeman, nou bezwen mete lòd nan lavi nou. M pap sipòte yon moun w ap vin di m konsa ke frè Tessa, men kòman fanmi w dwe ye pandan ke fanmi pa w ap mal mache. Non. Avan menm ke mwen menm mwen vin pale la, fòk mwen konnen si fanmi m ap byen mache. Se sa k fè m ta di w ke, premyeman, sa ki enpòtan, se kòman ou defini fanmi w, kòman w konsevwa fanmi w, kòman w konprann fanmi w. Fanmi w li dwe diferan, fanmi pa w lan, li dwe diferan de fanmi pa m nan. Bondye beni w. Sa vle di, mwen ka tande on sè ap pale madanm mari l mal, èske mwen menm etanke kretyen m ka fè l? M pa ka fè l. M ka tande on frè ap pale madanm li mal, men mwen menm m pa ka fè l. Poukisa m pa ka fè l? Paske fanmi pa m nan dwe diferan de fanmi pa l la. Bondye beni w. Ebyen, mè byeneme, lafanmi se senbòl de linite ke l ye. Nou pa di inyon. Paske lè w di inyon, plizyè moun kapab mete tèt yo ansanm pou yo fè yon bagay. Men aprè yo divize, yo separe. Men lè w di linite, se yon bagay ki ini, se enseparab, mè byeneme. Se son de moun ki ini ke w pa ka separe yo. Paske Labib di moun Papa a ini, pèsòn pa ka separe yo. Sa vle di, ebyen, se sa lafanmi, se le symbole de l'unité ke lafanmi ye, mè byeneme. E sa k fè Jezi li di, mwen menm avèk Papa a, nou se yon, nou se yon sèl. Ebyen, lè w ap viv nan fanmi w, mè byeneme, w ap viv dan linite. Sa ede w avanse. Bondye beni w. Sa ede w grandi. Sa ede w grandi espirityèlman, men li ede w grandi finansyèman osi. Paske, Labib di dan Mak 3 vèsè 25, li di, si une maison est divisée entre elles, cette maison ne peut subsister. Li di se yon fanmi se yon fanmi kraze. Dèfwa, anpil moun ap tann e divizyon an se lè m al kay papa m, madanm nan ret nan kay lan. Oubyen lè nou pase yon divòs. Non. Se pa sa divizyon an li ye. Tout fwaye, mè byeneme, ki pa gen dyalòg, pa gen kominikasyon antre de konjwen yo, Bondye beni w. Pa gen yon dyalòg, nou pa planifye ansanm, se yon fwaye divize ke l ye. Dèfwa gen de bagay k ap pase nan mezon an, pandan bagay la ap pase nan mezon an, manman fi a gentan konnen l epi mari an li la l pa konnen l. Konsa tou konn gon bagay k ap pase nan mezon an, gade, paran gason an gentan konnen l, moun deyò gentan konnen l, epi gade, madanm nan li la li pa konnen l. Bondye beni w. Men kisa la Bible di? La Bible di ke dans la création, lorsque Dieu li kreye l'homme et la femme, m pa di la femme et l'homme non, li kreye l'homme et la femme. Ebyen, Dieu li di ke piske lòm te sèl, paske lè l gade li wè chak bagay gen parèy yo, kabrit la li gen parèy li, mouton an gen parèy li, bèf la li gen parèy li. Epi Dye di, M pral fè yon èt, yon moun ki sanble avèk li. Bondye beni w. Men sa n kapab remake, Dye di ke avan Adan te sèl. Si Adan te sèl, Adan li te tris. Bondye beni w. Adan li te tris. Men lè l di m pral fè yon èd ki sanblab avèk li. Si n ta antre yon ti jan nan yon analiz ki yon ti jan pwofon, pou n al gade definisyon yon èd, Bondye beni w, yon èd se yon oksilyè. Yon èd pa yon sibòdone. Yon èd pa yon restavèk. Yon èd, mè byeneme, se pa yon bourik, se pa yon cheval. Men yon èd se yon moun ki la pou l travay avèk ou de konsè. Ebyen, se youn nan rezon, mè byeneme, ki fè Dye li pa chwazi pran zo a anba pye Adan. Paske si l te pran l anba pye Adan, petèt Adan li ta pase madanm li anba pye. E si l te pran l dèyè tèt li tou, madanm li t ap toujou dèyè nan desizyon yo. E si l te pran l devan tèt li, se madanm nan k t ap dirije mari an. Men, li pran l bò kote l, ki vle di nou gon misyon a de. Bondye beni w. Gade, li, sa vle di, kote ou wè pye m, ou sipoze wè pye pa madanm nan. Bondye beni w. Ebyen, desizyon an, mè byeneme, oubyen, e de konsèp sa n ap pale an, li pa sèlman, mè byeneme, lè n ap sòti, pase madanm mwen, li ka ap travay Florianópolis, mwen m ap travay Palòsa, sa ka rive. Men, de konsèy lan, se nan desizyon yo. Se dyalòg, se kominikasyon. Menm atravè legliz, si pastè an li pa gen dyalòg avèk komite an, avèk lòt lidè yo, lòt lidè yo pa dyaloge avèk pastè lan, legliz ka gen pwoblèm. Menm o kò ministeryèl, si prezidan an li pa gen dyalòg avèk minis yo, minis yo pa dyaloge antre yo, bagay yo ap mal mache. Alò, se sa, mè byeneme, fanmi an li bezwen sa. Paske yon fanmi, pa egzanp, se pa yon moun k ap sot deyò k ap vin leve fanmi w. Gen anpil moun ki pa bay fanmi yo valè, ki pa bay madanm nan valè sitou. Men se ou menm ki pou bay madanm ou valè. Ou wè jan madanm mwen bèl la? Si m pa t ba l valè, ban m di w, m gen twazan m pa al travay. Afè mwen sa al travay. M resi jwenn yon kote m ap degaje m la, m di Bondye mèsi. Men si w gade madanm nan, w ap wè l pa diferan. Sa fè m santi ke se pa manje ki fè moun sanble avèk moun. Se te pou manje m te ka gwo nèg tou. Men, gen bagay ki enpòtan, mè byeneme. E nou menm, lè n ap fè ansèyman sur la famille, nou pa sèlman pale pou lè nouvo marye, e pou lè marye, padon, men nou pale pou ou menm tou ki pral antre nan relasyon trè byento. Paske Labib di, Si Letènèl ne construit pas la maison, ceux qui la bâtissent travaillent en vain. Sa vle di, bagay yo fòk nou pran yo a la baz. Kisa? Labib di, li di, Instruis l'enfant selon la voie qu'il doit suivre, et quand il sera vieux, il ne s'en détournera pas. M p ap ba w manti, si jodi an w ap chwazi yon konjwen, w ap chwazi yon madanm, w ap chwazi yon mesye, ou mal chwazi, ou mèt espere ke timoun yo p ap sòti byen. Bondye beni w. Timoun yo p ap sòti byen. Nou sot li dans Genèse chapitre 7 verset 1. Ki di, lòske yon papa, padon, nan Pwovèb vèsè 20, chapitre 20 vèsè 7, lòske yon papa se yon bon moun, lòske yon papa mache dwat, lòske yon papa li fè sa ki bon, mè byeneme, pitit li dwe eritye bòn èv papa a. Bondye beni w. Paske la Bible dit ce que un homme aura semé, il le moissonne, il le moissonnera. Men se nou menm ki pou pran bagay yo a la baz. Pa marye avèk yon moun paske w renmen moun nan. Non. Marye avèk moun nan paske w wè moun nan ka fè w madanm. Paske w wè moun nan ka fè w mari. Paske anpil fwa nou di n ap marye epi aprè moun nan ka chanje. Men èske w se Bondye? Èske w se Sentespri? Bondye beni w. Se Sentespri sèlman k kapab chanje moun. Gen de moun ou pral dèyè chanje li ka tiye w. Èske w tande sa m di w lan? Gen de moun ou pral batay avèk li pou l chanje, premye bagay l ap fè l ap retire w nan levanjil. Premye bagay l ap fè l ap dekonekte w nan levanjil. E dezyèm bagay li kapab fè, li kapab tiye w. Dèfwa, mè byeneme, gen de moun ou avèk li, nou poko marye. Pandan nou poko marye, gen de atitid ou wè moun nan genyen, pa pran chans. Pa kontinye ansanm avèk li. M pa vini pou m kraze fwaye w non, men dèfwa se yon sinyal ke Dye li ba ou. Poukisa? Paske lontan dan Lansyen Testaman, Dye li te konn pale avèk moun atravè dè sonj, atravè pwofèt tou sa. Men jodi an, gen de atitid se yon bagay moun nan ap devlope, se yon bagay ke Dye li revele w. Paske nou menm ki kretyen depi nou fin marye, mè byeneme, M pa di ke nou pa ka separe non, nou ka separe, men si n separe gen de kondisyon ki dwe etabli. Bondye beni w. Alò, se sa ki enpòtan, mes bien-aimés. Ebyen, e nou te bliye tou sa, nou gen de pwen, e se nan premye pwen an ke nou ye ansanm avèk ou, e dezyèm pwen an se sè Tessa ki pral wè l ansanm avèk ou. Premye pwen pa m nan, se te yon fanmi egzanplè. Bondye beni w. E dezyèm pwen sè Tessa pral wè avèk ou, se vos problèmes et leurs solutions. Ki moun fanmi pa janm gen pwoblèm? Toujou gon ti bouch ouvri, men fò konn kòman pou jere sa. Bondye beni w. Ebyen, mes bien-aimés, nou di ke selon Labib, nou dwe yon fanmi egzanplè. Nou dwe yon egzanp. Lorsque la Bible dit, li di, instruis l'enfant selon la voie qu'il doit suivre, et quand il sera vieux, il ne s'en détournera pas. Defwa gen anpil moun ki gen konfizyon. Ki konfizyon nou genyen defwa? Anpil moun gen. Se pa nou menm non. M konnen moun ki la yo se moun k ap jere fwaye yo byen. Ki konfizyon genyen defwa? Moun nan li met nan tèt li sèlman pou li di moun nan fè, fè, fè. Fè agoch, fè adwat. Pandansetan nan kay la w ap bat papa a, w ap bat madanm nan devan l, w ap joure l, w ap mal viv nan kay la, ou p ap nouri mesye an, ou p ap fè manje, lè yo ba w kòb la pou fè manje, ou jwe bòlèt avèk li, bagay yo tèt anba nan kay la. Epi ou vle pou timoun nan menm pou ap di l fè sa, fè sa. Non! Mes bien-aimés, sois un modèle pour vos enfants. Soyez un modèle pour vos enfants. Lè w ap di moun nan pa fè sa, pa fè sa, men ou menm dabò fòk ou ranje tèt ou dabò. Fòk ou ranje vi w dabò. Men sinon w ap tiye l nan kay la. Pandan w ap di l pa manje kay vwazinaj epi tout jounen ou menm, e vwazin ou pa t fè manje jodi a, e menm ti kal non. Non, mes bien-aimés, fòk nou se de paran responsab. Poukisa? Lafanmi se yon ministè ke l ye. Nou pa ka lage l nenpòt ki jan. E sa k fè, gade, kòm liv Timote an, mes bien-aimés, se, gade, ou konn ki sa Pòl di? Nou te di l pou Timote 5, vèsè 8, li di, si yon moun li pa pran swen fanmi l, Bondye beni w, li pa pran swen kay li. Pran swen fanmi an, mes bien-aimés. E pa sèlman bay manje sèlman, non. Gen anpil nèg ki panse pran swen fanmi e sèlman bay manje, se zafè tankou wè malgre madanm nan ap manje wap wè nan kay la figi madanm nan toujou fèmen. Gen yon bagay ki pa mache. Gen yon bagay ki pa mache. Defwa gade, defwa ou ka pase konsa pandan ou pase ou fon ti chatiyèt madanm nan. Sa sèlman l sifi wi. Defwa ou bay madanm nan yon ti blag, men gen nèg ki panse paske labib di konsa lòm nan se li menm ki chèf, wi m se chèf, m se chèf, m se chèf, madanm m pa ka pale, timoun m pa ka pale, tout moun non, bagay yo pa fèt konsa. Kris bay legliz la dwa pou pale, paske li di menm jan Kris se chèf legliz la, li di nou menm tou nou se chèf fwaye a. Si lè m malad, lè m grangou m al kot Kris, lè m gen pwoblèm m al kote l. Gade Kris li aji pou mwen. Madanm mwen mwen menm tou gade m ka viv byen ak madanm mwen. Humm. M sonje m tap tande yon temwanyaj yon sèvant kap pale. M kwè nan radyo limyè li di konsa ke e li fè 3 timoun avèk mari l. Men nan 3 timoun sa yo li fè avèk mari l lan e li pa janm kòmsi e kòman m kapab di sa santi yon sansasyon madanm avèk mari. Pase gen nèg la depi l rive, Madanm, madanm, ranje kò w. Èske nèg konsa la? Wi, madanm, madanm, ranje. Non, bagay yo pa fèt konsa. Ou gon jan pou kòmanse. Se pa sa sèvitè? Ou gon jan pou kòmanse. Gen anpil nèg ki panse lè l jènjan se lè l mache pran fi la, pran fi. Non. Bon jènjan se tout nèg ki respekte madanm yo, ki konn kòman pou yo jere madanm yo, ki pap kite pitit yo ap soufri grangou pandan nèg la l ap manje nan lari epi kay la grangou madanm nan pap manje. Gen nèg la, l ap sere kòb la pou l al Etazini, pou l al Lafrans, Kanada epi kay la grangou. Bay madanm ou manje, bay kay la manje. Se sou kont mwen li ye, se mwen ki pou ba ou. E menm jan si m bezwen kòb prete, m pa ka pran madanm nan pou m di, al kot frè entèl, al prete tèl kòb nan men, e mwen pou ale. M manti? Se pa sa, pastè? E mwen pou ale. E di tout demach yo, y ap fèt de konsè avèk madanm nan. Men se mwen menm, gen de bagay se mwen pou ale, m p ap voye, men se mwen pou ale. Paske se responsablite pa w antanke gason pou w pran swen fanmi w. Nou p ap antre twòp nan sijè sèten sa a non. Men dèfwa tou, kisa ki genyen? Dèfwa medam yo konn yon ti jan rebèl tou wi. E pa vre medam? Fòk nou mete bagay yo alabaz tou. Fòk nou mete bagay yo alabaz. Gen anpil fi yo, imajine w, ou fè jounen w ap travay. Pandan ou fè jounen w ap travay, ou antre nan kay la. Lè w antre nan kay la, veso gaye, vye kivèt nan kay la, vye twal nan kay la, dlo atè a, pa menm gen kote pou pase. Epi vin wè tou gen yon zanmi ki te akonpanye w ki t ap vin lakay ou. Kòman w ap santi w? Epi madanm nan te lakay la l travay. Medam, nou pa restavèk, men lòske n nan kay lan, kenbe kay la, nou dwe kenbe kay la pwòp. Menm si mari m te gen yon sèl chemiz, toujou lave l pase l pou li. Èske nou tande? Lave l pase l pou li. E chèche konnen kòman pou nou bay mari nou manje tou. Paske gen anpil fwaye ki kraze se paske madanm nan li mal bay mari a manje. Tande, li bay mal bay mari an manje. Paske gen nèg la dèfwa lè nou te nan renmen, paske manje renmen, pla renmen yo avèk pla maryaj la se de pla diferan yo ye. Èske w tande? Lè m te nan renmen, m te di w m konn manje spageti, m te konn manje, ou konprann, ti makawoni yo graten. Men anndan maryaj la se gwo diri pou ban mwen. Se bon manje pou ban mwen. Bondye beni w. Sispann ban m manje nan soukou. Mesye yo tou m ap di nou sa. Fò n pa kache medam yo non. Paske m konnen gen anpil nèg k ap soufri. Lè nèg yo te kay paran yo, yo konn manje. Wi. Gen nèg la ki soti, li renmen avèk fi an, pandan l sot kay fi an, li rive kay fi an, epi yo ba l manje, a m p ap manje. A manje non, m p ap manje. Epi anba redi l pran ti bagay. Epi sa vin kenbe, tanzantan ti kal manje, ti bagay nan soukoup l ap manje. Men madanm nan pa janm konnen. Chak lè misye kite kay mennaj la, li gon machann pate l al pase bò kote l. Li gon machann fritay. L al konplete vant li. Enben, se sa ki enpòtan wi nan fwaye a. Defwa gen de analiz w ap fè pandan w nan fwaye w, w ap swiv madanm ou, w ap swiv mari w. Ou gen dwa pa menm konnen si w ap etidye l non. W ap fè tès, e pa sa sèvant? W ap etidye moun nan, ou konprann? Defwa ba l manje a, mete tout manje a sou tab la, cheri w a pran pou kont ou. A, mete w alèz bebe, w a pran pou kont ou. La w ap kòmanse mezire vant li. Alò, mè byeneme, se tout sa yo nou bezwen, nou pral pase sèten sa paske m konnen lè a li pa twò long. Tande? Toujou fè mwayen pou n kenbe fwaye nou, fanmi nou an sante. Lòske nou di timoun nan pa fè sa, nou menm fòk nou te gentan yon modèl. Pa janm gade sou fwaye yon lòt moun pou ou menm, pa janm pran fwaye yon lòt moun kòm modèl, men pran Labib kòm modèl. Bondye beni w. Paske gen anpil moun, l al nan fwaye entèl, li wè entèl gen Tiana, li wè gen frijidè, li wè gen entènèt, epi l di, bon, gade entèl gen tout bagay la, men w pa konn ki sakrifis li fè l genyen yo. W pa konn kòman y ap viv antre yo. Bondye beni w. W pa konn kòman y ap viv. Dèfwa, gen de moun ou wè moun nan fè sanblan l ap viv byen, men l pa viv byen vre. Men, mè byeneme, pito w ap viv nan fwaye w, tande, ou manje patat, ou manje yon mayi mouli chak jou, men nou alèz, nou byen, kè w kontan. Tande, pa janm gade sou sa moun posede pou w mete mari w aleksè, pou w pouse mari w al fè yon bagay ki pa bon oubyen pou w divize fwaye w. Èske w tande sa m di w la? Epi tou, medam, sa se sa k ta dwe di wi. Mande medam yo pou yo rele sou kò yo. W ap di yo sa? Ou konnen gen anpil fi ki pa rele sou kò yo? E pa nou menm non. Wi, fi nan lòt legliz yo pa rele sou kò yo. Non, isi a non. Nan lòt legliz yo, yo pa rele sou kò yo. Dèfwa gade fi an, menm figi li leve le maten an, a midi menm figi a. Aswè menm figi an. Labib di fi an li dwe abiye desaman, mete yon rad ki nòmal, yon rad ki konvenab sou ou, yon bon rad. Ou p ap ekspoze kò w, tande, ou p ap ekspoze kò w. Men lè w ap mete rad lan, ou mete yon bon rad, men ou ka pase yon ti savon nan figi w. Tande, ou ka penyen ti tèt ou, ou ka rale yon ti chou, ou ka pase yon ti deyodoran anba bra w. Èske w tande sa m di w lan? Ou ka pase yon ti deyodoran anba bra w. Paske gen anpil fi yo, difèt ke moun nan se sèvant de Dye, li se kretyèn, ah mwen menm e se nan syèl m prale, pa sesi sela, m pa nan mare kò m, m pa nan sesi sela, e tout a, non! Se Bondye ki ba w fwaye w, fè tout sa w konnen pou jere fwaye w. Tande, pa ka gen yon bon madanm si pa gen yon bon mari, pa ka gen yon bon mari si pa gen yon bon madanm. Paske menm frechè ki te atire nèg la lè l t ap koze avè w la. Dèfwa l ap chèche l nan fwaye a, li pa jwenn li non. L ap chèche l. E gen anpil nèg yo ki chalè k al chèche l deyò, li jwenn li deyò, l oblije pran l, epi fwaye a li kraze. E sa m di w la, paske si nèg lan espirityèlman, nivo espirityèl li ba, tande, gen anpil moun yo nivo espirityèl yo ba. Li pa konnen kòman pou l apwoche madanm nan, pale avèk li. Dèfwa se ou menm ki kapab fè l. M gen yon moun ok m pa konn si m te di sa lè m te vin fè konferans la. Misye se yon nèg, li mèt retire bagay nan pye l w ap vin depi lòt bò kapwelas w ap pran sant pye misye. Wi w ap pran sant marasa w pap ka, gade ou pap ka sipòte. Epi l gen madanm. Ebyen, li vin rankontre avèk yon ti kreyòl, afè marasa gade sa koupe sèk. Wi, madanm misye te mèt pran soulye misye bwè dlo ladan l. Ou wè m pa di nou menm, madanm li k ka fè sa. Nou menm non, nou pa ladan l. Ebyen, men byeneme, anpil fwa gason yo chifonnen. Se nou menm ki koz medam. Tande, se nou menm ki koz gason yo chifonnen. Lè w pran yon nèg, ou konn nèg la pa konn abiye, fò w abiye l. Gen nèg la ki met yon pantalon a flè, yon chemiz a flè. Fò w kapab kanpe pou gen kouraj pou di cheri, sa li pa ale non. La, ou wè, sa papiyon ap poze sou ou. Konprann? Gen nèg la w ap wè l mete yon soulye, lè l mete soulye a, w ap wè yon grenn ble, yon grenn mawon, fò w di cheri, ou p ap ka met sa a konsa non. Men kijan pou w mete l. Paske gen de moun ou panse yon moun pral ede l nan lavi a ki pral fè l. Èske w tande? E pou n fini, lè ou anndan yon fwaye, madanm nan ap fè efò oubyen mari a ap fè efò ou menm fè efò tou nan levanjil. Èske w tande? Fè efò tou nan levanjil. Pa ke sèlman mari a k ap fè efò, k ap priye, ou menm batay tou nan levanjil. Paske ou wè se mari an sèlman k ap batay, l ap rive yon lè l p ap ka sipòte ankò. Paske gen yon pòt ki ouvri. E pòt ki ouvri a dyab la pral itilize l pou l antre. Èske w tande sa m di w lan? E dezyèm bagay, toujou rete bò kote mari w. Rete bò kote mari w. Si Èv te rete bò kote mari l, sa k rive a te ka pa ri, te ka pa rive. Toujou rete bò kote mari w paske nou di fanmi an se senbòl de linite ke l ye. Nou pa di inyon, paske nou konn inyon an, nou ka rasanble jodi a mete fòs nou ansanm epi demen si Dye vle chak moun yon bò. Men menm jan Le Père, le Fils, le Saint-Esprit, inseparab, ki se la famille céleste, nou menm tou, le Père, la Mère, les enfants, nou dwe ini. Lè timoun nan gran, li pral detache avèk nou, sa se afè pa l. Men madanm nan avèk mari a, n ap toujou rete an, n ap toujou rete ansanm, rete konekte, mes bien-aimés. Alò, nou pral pase sète sa. Ki pral wè dezyèm pwen an ansanm avèk nou ki se Non, n ap kite w fin pale, n ap pran tout kesyon yo, se pa sa pastè? M panse w t ap pran kesyon avan. Pran kesyon avan? A wi, aprè n ap kòmanse avèk sèten sa. Kisa w panse? Èske se fanm yo k ap poze kesyon?